Ayisyen ba w mòd, yo bay Bondye ti rès la. Men mwen menm, mwen vle se jenn fanm ki vin legliz la sèlman ak tout pyete nou pou n bay Bondye tout lavi nou, pa jenn fanm, pa ti granmoun sèlman. Donk, mòd n ap di vin bay Bondye ti rès, Bondye twò bon pou e ti rès n ap bay Bondye tout lavi nou. Leve men nou di bonjou Bondye. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Mwen pa letranje non, di bonjou Bondye. Alèz, nou mande Bondye kòman l ye, nou mande pou Jan Gabriel. Nou mande Bondye kouman Sentespri a ye. E se nan legliz sa a, kòmsi mwen jan nou abiye la, e nou abiye ak bèl rad, bèl bagay. Nan peyi kote m soti, Ozetazini, se moun nan pantalon san fouk. Byen kanpe. Moun ti pwent tete. Lè yo vin legliz la, pa gen kesyon abiman sa. E kèkfwa, jan m wè yo abiye a, kèkfwa m konn anvi bande. Moun yo tèlman abiye yon jan m anvi bande. E lè m di m anvi bande a, m anvi bande je m pou m pa wè yo. Gen de bagay nou pa ka sitire anndan legliz. Fò nou bande je n pou n pa wè bagay sa yo. E frè e sè m, m pap ba w manti, ou konnen m kite madanm mwen Ayiti, m ap viv nan yon peyi ki frèt. Lè m ap gade yo konsa, lè m fin bande, kèkfwa m konn anvi koupe. E m pap ban nou manti, m anvi koupe. E lè m anvi koupe, fò m koupe sitirans sa anndan legliz fò bagay sa fini yon fwa pou tout. Leve men w di bonjou Bondye. Fò nou koupe sitirans sa anndan legliz. E m pap ba w manti, pandan m ap koupe sitirans lan, kèkfwa m anvi voye. Gon lè k pral rive m di w m anvi voye. M anvi voye, e fò m voye Jezi moute pi wo. Leve men w di bonjou Bondye. Si w vle pou n voye Jezi moute pi wo, di mèsi Bondye. Leve men w di bonjou Bondye. Bondye beni nou. Dyak la di se Bondye beni, Etazini se bonjou Bondye nou di. Lè w antre kay moun nan fò w di l bonjou kòman l ye. E m pap ba w manti w konnen m deyò lontan. Lè m ap voye frè e sè gen de chay. Gen de chay. Wi gen de chay nou pap ka pote devan Bondye. Leve men w di mèsi Seyè. Gen de chay se isi pou nou kite yo paske nou pap ka pote yo devan bò. Gen de chay se isi pou nou kite yo nou pap ka pote devan bò. Se pou nou abiye nou pou nou vin legliz. Paske menm si m pastè se moun m ye. Jan m di w la jan m wè nou kèk fwa m anvi bande je m pou m pa wè nou. E m anvi koupe sitirans sa a anndan legliz. E pandan m ap koupe sitirans sa gon lè k pral rive m anvi voye Jezi moute. Lè m fin voye Jezi moute san vou kache gen de chay. E gen de chay, e fòm chay sa yo p ap ka pote w devan Bondye. Nou bezwen kite chay sa yo sou tè a, paske n p ap ka antre nan syèl avèk chay sa yo. Yon moun ki vle sove, leve men w di bonjou Bondye. Mande Bondye kouman Jan Gabriyèl ye. Lè n ap priye, nou mande Bondye pou voye zanj vin pwoteje nou. Fò n ka mande l kouman zanj lan ye. Kèkfwa zanj yo konn malad tou. Leve men nou di Bondye kouman Jan Gabriyèl ye. Se pa moute priye sèlman fò n salye Bondye anvan nou kapab antre devan twòn Bondye a. E m panse m ap toujou la ansanm avèk nou. E tout kote n ap tande vwa m k ap pale, ou menm ki bezwen konn kot pastè sa a preche, w ap moute sou legliz 2000. W ap nèke moute sou YouTube, Facebook, w ap ekri Ede m mache. E depi w ekri Ede m mache, w ap tou nan syèl. E tout moun ki abòne ak paj Ede m mache a, w deja nan syèl paske mwen bay bay viza pou syèl. E tout moun, nenpòt kote w al legliz, ou pa anndan Ede m mache, ou pa sou YouTube Ede m mache, ou deja ret sou tè, w ap fè kòve paske se mwen k bay viza pou syèl. Mwen se konsil jeneral de la part des anges Gabriel. Ok, e nou pa bat bravo pou pastè nou? Amèn. Kòm lè a deja fè nou lagè, nou pral mete fen, nou pral bay benediksyon. Mwen priye nou leve kanpe debou sou de pye nou. Que l'Éternel nous donne l'argent. Que l'Éternel nous enrichisse. Enrichons-nous, Seigneur. Que l'Éternel nous enrichisse. Enrichons-nous, Que l'Éternel nous enrichisse. Enrichons-nous, Seigneur. Que Bondye beni nou. Bat bravo pou sèvant de Dye epi sèvitè de Dye yo. Bat bravo pou yo pou mwen souple. Pastè serye, hein? Pi fò, oh non, non, sa twò piti, sa twò piti, sa twò piti. Pa bliye, gwoup la se Egliz 2000. Gwoup la se Egliz 2000.